Kijan nou ye YouTube? Welcome back sou channel lan pou yon nouvo video. Nan video jodi an, m pral montre nou kijan pou nou fè bèl ti makeup vanity sa. Ret branche. Pou kòmanse, nou pral itilize bagay sa yo ke nou genyen la. E si se premye fwa w ap gade video an, please pa bliye abòne sou channel lan, ou pap regrèt, w ap aprann anpil bagay, ok? So, premye sa n ap fè, nou pral itilize bagay sa ke m achte 3 dola 98, se yon klip li ye pou nou mete miwa lan nan mi an, ok? Sa se premye bagay n ap fè. E eskize m si nou wè m yon ti jan tèt anba, se paske m pa t vle sanse tache bagay sa ki sou mwen an pou m pa konfòtab, m te vle rete konfòtab. And then nou gen mesye Zila ki ap ede mwen mete miwa a nan mi an. Pou m byen di nou timoun, miwa sa se yon miwa ke bòpè m fè m kado lè l t ap move, paske li di m renmen fè makeup, li fè m kado miwa. Men si ou vle achte miwa pa w, oubyen si w pa gon miwa deja, ou kapab ale nan Home Depot, w ap achte youn pou 18 dola. So kounye a nou kapab wè ke m ap mezire pou m wè si miwa ap rete dwat. So Zi kenbe li, se yon miwa ki vrèman lou li ye. Epi mwen menm m ap gade anwo, m ap gade anba pou m kapab mezire pou m wè si miwa lan ap kwochi, paske nou pa vle miwa kwochi. Ou konprann sa m di w lan? Ok. So, m itilize yon kreyon pou m te kapab trase li, epi li menm li prale pran drill li pou l te kapab vise li nan mi an, ok? So, men yon foto kote ke ou kapab achte yon ti miwa pou 18 dola, sa pral depann 20 dola, 29 dola pou kapab fè vanite pa w lan. So, kounye a la, Zi fin mete li nan mi an, li fin vise l ansanm avèk ti bagay mwen te achte pou 3 dola, ti klip lan. So, kounye a, m ap kenbe li pou l kapab fè rès lan, ok? Pou l kapab mete 2 sou kote, paske li vini avèk 6 ladan. L ap mete 2 sou kote, I mean, one, youn nan chak sou kote yo, 2 anlè, 2 anba, pou kapab vrèman, vrèman kenbe miwa a, pou l kapab rete sturdy, pou l kapab rete strong, pou l pa sot tonbe, paske jan m di nou an, se yon miwa ki vrèman, vrèman lou li ye, ok? So, m ap pwofite di nou, please pran tan nou gade tout videyo an, paske se yon videyo m fè ansanm avèk kè. Se yon bagay m ap fè pou mwen, paske m vle fè l, but m panse ke n ap aprann anpil. So, lè m fin mete miwa nan mi an, mwen itilize limyè sa yo ke m te gen deja, men m pral achte yon lòt limyè sou Amazon ki vann 20 dola. So, m pa t vle mete li nan pwojè an, m te just pran ti limyè Dollar Tree sa yo m mete pou 6 dola sèlman. So, sa nou pral fè kounye a, bwat sa, se yon bwat mwen te achte, se yon wooden boxes m te achte depi byen lontan pou m te ka fè yon ottoman. So, mwen te achte li pou 6 dola m byen kwè nan Michael's, ok? M achte 6 dola nan Michael's, and then mwen kole yo ansanm. So, m byen kwè ke pri an monte, m byen kwè m ta achte sa nenpòt un an de cela, ansanm avèk, m achte papye sa nan Walmart pou 5 dola 48, li sou fòm mozayik, m pral itilize li pou m te kapab kouvri l. Men nòmalman, ou pa menm bezwen achte 4 ladan, jan ke mwen m achte 4 lan, ou gen dwa achte 2. So, jan m di nou an, m te gentan genyen l deja, se yon bagay m te gen deja, ki te gentan glue deja pou m te fè yon lòt bagay avè l. So, m mete pri an sou kote pou nou timoun, pou nou kapab wè. Se pa yon bagay ki chè li ye, ou achte bwat lan and then ou kouvri l, paske li deja fèt ansanm avèk bwa deja. Ok, se yon storage bin li ye ki fèt an bwa. So, m te achte depi byen lontan, m just ap kouvri l. So, nou ka wè m gen Miss Lia la ki t ap anmède nou anpil, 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 ki fè pwojè a yon ti jan vrèman, vrèman difisil pou nou. Men kwa ki l an swa, nou fini pwojè a kanmenm, paske se yon bagay nou t ap fè from scratch, ok? So, w achte papye sa, pa enkyete ou, papye an ap kouvri li, ou pa menm bezwen achte 2, just achte youn ladan sèlman pou 5 dola 48 nan Walmart, ok? And pou pwojè sa, m bliye di nou ke nou ap bezwen yon sizo, epi n ap bezwen 2, 3 klou tou. And then, si w te ka jwenn yon zanmi w ki kapab ede w fè l, si w ka fè l pou kont ou, fè l pou kont ou. Ok, lè m fin kouvri li, se konsa li ye. M pral wè si m te ka kouvri anndan. Men pou m kouvri anndan, timoun, m p ap ba nou manti, li pran yon pakèt tan. So, kounye a nou pran yon ti break paske Zi pa fin soti. Zi yon ti jan like kòmsi nève, li a t ap bay bri. Kounye a nou pral wè si n te kapab kouvri anndan, ok? Nou wè jan l soti kounye a la, lè m fin kouvri deyò an. So, pou anndan, li te yon ti jan vrèman konplike, paske chak lè m koupe papye an, l ap pede stick between each other. So, aranje w, si w ap fè li, aranje w, w ap jwenn fason pou kouvri anndan kanmenm. Men fòk ou kouvri anndan, ou pa ka kite anndan konsa. Sèl kote nou p ap kouvri se anba, ok? N ap kouvri toulède anndan, paske se storage, lè ou ouvè li anndan, fòk li rete byen bèl. But anba kote k pral kloure an, nou p ap kouvri li. So, kounya la nou wè m gentan kouvri toulède anndan yo, li pran m prèske inèdtan pou m fè sa. Li pran m prèske inèdtan pou m fè sa, but mwen fè l kanmenm, ok? M fè l kanmenm. Nou wè jan li sòti kounya la, byen bèl, byen nice. So, kounya la, kisa nou pral fè? Nou pral eseye wè si nou te kapab mete li nan mi an, ok? Nou ka wè m retire de pa anba pou m kapab kloure nan mi an, pou m kapab kenbe li. Apre sa pou m mete lòt sipò ladan. So, nou gen mesye Zi ankò ki tounen back ansanm avèk madmwazèl li a ki pou ede m mete li nan mi an pou m fè measurement lan, ok? So, mwen menm m pral pase pa anba, kote ou wè m mete tou an, m pral mete de ou twa klou pou sanse kenbe li, apre sa pou m kapab met pye an ladan, paske pye an se glou mwen pral glou pye an ladan, paske m pa t vle kloure pye an pou li pa fè defo nan papye ki kouvri l lan. Èske n konprann sa m di an? So, m pa t vle pou klou an stick out nan papye ki kouvri l lan. So, yeah. On lòt konsèy m ap ba nou, si lè n ap fè DIY sa a, pito nou pa gen timoun kote nou, paske li te vrèman difisil timoun, nou kapab wè jan li ap kriye, l ap plede antre anba bagay lan. Lè m fin mete li anlè, men kijan li ye, epi mwen itilize Gorilla Glue sa a, ki 2 dola nan Home Depot, 2 dola. And then pye sa yo ki 1 dola 43, mwen pran kat ladan yo epi mwen fè yo koupe yo anndan for free, paske yo konn yo koupe yo gratis anndan, ok? Then m ale nan Walmart, mwen achte bagay sa. Lòt sa mwen fè kounye a la, timoun, se jis on pòt. M pral fè on pòt, m fè on pòt pou dresser an. Men kounye a, men kijan li sòti. So, pou m byen di nou, m fèk sot travay kounye a la, epi m di, ban m fini li, paske m te kite li nan mitan jounen an, m t al travay. So, sa m achte, sa m sot montre nou talè an, se pou asire sa ki la, ok? M t ap konseye nou, si nou ap fè l tou, just achte li pou asire sa ki la, ok? Koz li ap ede anpil pou sipò. Pòt lan, mwen jis pran katon sa ke m achte pou 1 dola nan Dollar Tree. M te achte katon sa depi byen lontan. So, m pran menm fòm papye an, mwen kouvri li. Mwen mete l an de pou l kapab pi di, ok? Pran, pa pran sa, pran fòm trifold lan, and then, w ap mete li an de, epi ou kouvri li, ok? So, m pral mete l, men kijan li pral sòti, pretty much, nou kapab wè jan sa ye pa anndan, but m ap pral met vise li, tout bagay, and then l ap konsa, epi m ap mete on knot ladan ni pou m kapab ouvè l jan m vle, ok? So, kounya la, mwen gen de pòt yo, mwen gen de pòt yo, youn prale la, and then lòt lan prale la, ok? And then, men bagay sa yo m te montre nou ke m te achte 1 dola, m pral itilize sa pou m mete sou kote an, and then m pral itilize sa pou m mete nan kwen, kòmsi nan devan, ok? Toujou eseye wè si nou kapab jwenn bon bagay, bon kalite pou pi piti pri, ok? So, 1 dola, 1 dola, mwen achte sa yo sèlman. Nou gen Zila k ap monte pòt yo, so kounya m vin reyalize m te yon ti jan koupe sa yon ti jan twò. M koupe l yon ti jan mal, but si m pa montre. So far, timoun, ansanm avèk pòt lan, men kijan li look like. I mean, m gen enpresyon m gen pou m chanje pòt lan, ok? M gen enpresyon m gen pou m chanje pòt lan paske jan m te panse l t ap sòti an, li pa sòti konsa. But, like, look, I mean, I did something. Ou wè sa m di w lan, pòt sa yon ti jan sòti pa twò byen. But anyway, like, look at this. Ou konprann sa m di w lan? Lè m fin aranje tout bagay, dènye sa m te rete pou m fè se te pentire pye a. M te gen yon vye ti penti m te genyen depi lè m t ap pentire tab la, epi m di ban m pentire l ansanm avèk li, ok. M byen kwè m te achte penti sa pou 4 dola sèlman, and then m di ban m pentire pye an avè l, li yon ti jan gri. M pa t ko konn kisa m ta fè, but m jwenn yon bagay m fè avè l kanmenm. So, lè m fini timoun, men kijan ti tab mwen an sòti, m mete ti makeup mwen sou li. M gen pou m mete yon gwo bouke flè sou li, but pou moman la, oh my God, men kijan li sòti, m trè kontan, m trè trè kontan. So, Men ni, men ni, mete ti afè m sou li, mete ti bagay mwen anndan, epi nou kapab wè, li pa de luxe, but li vrèman bèl. Actually, li de luxe paske m poko wè youn konsa. M poko wè youn konsa, li vrèman bèl. Mèsi dèske nou la avè m, mèsi dèske nou sipòte m, nou gade tout videyo an. Pa bliye abòne, pa bliye abòne, epi m ap rewè nou ankò for sure, for sure, nan yon nouvo DIY. M ap pote bèl ti bagay pou nou. Mwen ale, mwen.